hello, hello, welcome back, welcome back to Safira's Makeup Art Channel. Jodi a, mwen vini avèk yon videyo kote m pral montre nou kòman mwen fè waffle avèk pancake. Premye pati a se waffle la, epi dezyèm pati a se pancake la. Nou wè tout engredyan yo m ap montre nou la ke n ap bezwen pou n fè pancake la oubyen waffle la. Nou wè nan bwat farin pancake oubyen waffle la, yo gentan ban nou enstriksyon kòman pou nou fè pancake la oubyen waffle la. M ap di mèsi anpil, anpil, anpil a tout moun ki te abòne, pataje, epi like videyo nan Safira's Makeup Art Channel la. Pou moun ki fenk vini sou chanèl la, m ap di nou byenveni, epi m ap di nou mèsi. Lè n fin gade videyo a, pa bliye pataje, like, kòmante, epi gen yon notification bell, kote se yon ti klòch li ye bò subscribe button nan. Peze li, chak lè mwen mete yon nouvo videyo, lè sa n ap konnen epi n ap gade videyo a nan menm lè ke mwen upload videyo a. M pral mikse engredyan yo, tankou nan plas lèt la, nou ka mete dlo epi nou ka ajoute ze. Mwen, mwen pa renmen mete dlo epi mwen pa renmen mete ze, e sa k fè m pa mete l. Tankou bè sa mwen montre nou an, m pral pran l pou m grese waffle maker a. Ou ka itilize yon spray bè oubyen yon spray lwil pou w grese waffle maker a. Ya, an pasan, m ap fè nou konnen ke se menm farin ou itilize pou fè pancake la, se avè l ou fè waffle la tou. Tou senpleman, griddle oubyen recho oubyen gri, jan nou te ka di l la, li diferan. Nan sans ke mwen di li diferan an, sa vle di nou wè waffle la li gen fòm pa l, epi pancake la tou li gen fòm pa l. Men se menm farin nan, menm preparasyon yo, menm engredyan. Kòm nou ka wè l la, lè m leve tèt waffle maker la, nou wè anlè a pa sòti menm jan avèk anba a. M oblije flip li. M pa konnen si se recho a ki pa bon ankò, men li pa sipoze konsa. Toulè de pati nan waffle la sipoze bon an menm tan. N ap gade la, nou wè m ap dekore pancake la. Ou ka itilize bè, ou ka itilize whipped cream pou dekore pancake la avèk kèlke fwi, nenpòt fwi a, epi vwala, ou fini. La m fini la, nou wè, li byen bèl. Epi pou siwo a, nan kòmansman videyo a, mwen te montre ou ka itilize pancake syrup, ou ka itilize honey oubyen siwo myèl, oubyen lòt siwo ki gen lòt gou fwi tou. Jan nou ka wè la, sa se pancake la mwen pral fè la, mwen pral montre videyo a. M pa kwè m pral pale twòp nan dezyèm pati videyo a, m ap kite nou enjoy, gade. Se pa yon bagay ki difisil. Depi nou gade videyo a, n ap ka wè kòman mwen fè l. Epi, jan m te di nou nan kòmansman videyo a, nan dèyè bwat farin pou fè pancake la, yo bay enstriksyon yo, ou just suiv enstriksyon yo. E sa ka rive, lè n ap brase tout engredyan yo, tankou farin nan avèk lèt la oubyen dlo a, epi nou wè l yon ti jan twò epè, ou ka mete yon ti lèt anplis si se a lèt ou t ap brase l, ou ka mete yon ti dlo anplis si se a dlo ou t ap brase l, si l yon ti jan twò epè. Men, ti konsèy m te ka ban nou lè n ap fè pancake, fè an sòt ke likid pancake la, li yon ti jan pwès, li pa tèlman dlo, konparativman avèk waffle la. Waffle la, li kapab yon ti jan pli likid, men lè e pancake, fè an sòt ke l yon ti jan pli epè. Jan m sot di nou nan kòmansman videyo a, nou wè ou just itilize yon diferant recho, jis pou bay pancake la fòm pancake. Se konsa li ye, se yon bagay ki trè senp, pa gen anyen ankò. M pa konnen si nou wè sa m te fè anvan an, mwen grese griddle la anvan a yon ti bè pou m ka wè si li twò cho oubyen si li yon ti jan frèt avan ke mwen mete pancake la. Paske lè w ap fè pancake la, li gen dwa boule. Si recho a twò cho, w ap wè sa lè w mete bè a. Si l yon ti jan twò frèt, w ap wè sa. Si l nòmal tou, w ap wè sa. Ou wè jan pancake la sòti byen bèl? Nan fen videyo a, n ap wè yon pati kote mwen mete, mwen kòmanse manje pancake la. Nou konn sa k fè m mete l? Se pou nou ka wè lè nou pa kite griddle la twò cho, jan anndan pancake la ye. Jan m sot di nou talè a, m p ap twò pale nan dezyèm pati videyo a. M ap kite nou gade videyo a epi enjoy.